Monchè baz, m gon pwoblèm la menn, m panse ou ka ede m. Sa k pase? Pale avè m. M gon fi k ansent pou mwen la menn, m bezwen yon remèd pou m fè l jete timoun nan. Yo ban m di w menn, se vrè ke timoun nan poko wè limyè, men deja s on vi l ye. Chwazi jete l zanmi m, s on vi w ap detwi. Monchè, kisa w ap di m la menn? M mande w konsèy si w kapab ban mwen menn. W ap di m timoun nan poko wè limyè. Ou pa konn lè w nan mizè nan fènwa w ye menn. Zanmi, se jenn gason w ye menn. Chwazi kenbe l, ou konn kisa timoun nan ka ye demen. Antouka menn, ou pa ka ban m yon bon konsèy menn, m ale tande, n ap wè tande menn. M ale. Eseye tande m wi. M ale monchè. Kiyès sa? Oh, Ka! A ka fèt la, Ka? A pa nou kòk. N ap boukannen ti gras nou. Ah, ou konnen. Poze. Anben sa. Ka, sa k pase? Nou poze, papa. Monchè kòk, m gon bann pwoblèm. Matematik ou ye? M gon fanm k ansent pou mwen 2 mwa la. Mèsi Jezi! M resi jwenn fiyèl. Kòk, ou konn lapèn on gason se pou on gason? Kisa m ka fè pou m jete timoun nan? Ou bezwen jete l? Wi. Li ansent 2 mwa, pa vre? Ok, ou gen plim sou ou la? Non, m pa gen. E èske tèt ou bon? Wi, l bon. Men sèlman resèt m ap ba ou a, e nan nwit pou fè l. Jete timoun nan fasil. Men sa w ap fè. W ap tann kou timoun nan fèt, nik mete l nan yon sachè, lage l nan poubèl. Epi timoun nan jete wi. Oh!